bonswa tout moun. Mwen espere ke nou anfòm pa la gras de Dye. Se Ben Marabou ki rantre lakay ou jodi a. Jan n ap gade nan videyo a, m vin fè videyo a san ke m pa fè anyen. M pako fè anyen, anyen ditou. M sèlman leve, m fè travay e m di fòk m fè videyo sa jan m ye an la pou nou kapab vrèman konprann poukisa m vin fè videyo a. Videyo a, sou kisa li baze jodi a? Mwen vin montre nou kijan nou kapab fè yon beny lakay nou ki byen senp, san ke nou pa bezwen anpil bagay, men avèk 2 fèy sèlman nou kapab fè yon ti beny ki byen senp, si tout fwa nou santi chans nou lou, si tout fwa kòmsi li difisil pou nou jwenn yon travay, oubyen gen yon pakèt bagay k ap yon ti jan tounen mal pou ou, men ou kapab fè ti beny sa avèk sa ke m pral di w yo la ki se 2 bagay ki ekstrèmeman senp ke nou rankontre de trè souvan nan lanati. Menm si ou wè kòmsi si w fè l mwa sa li pa mache pou ou, ou ka kontinye fè l paske se yon bagay ki mache e ki vrèman mache pou mwen. M p ap ba w manti, mwen menm mwen ap viv Chili, mwen gen 3 zan Chili, m pa soufri. M pa soufri, Dye bon mèsi. M pa soufri. M te gen premye travay mwen, apre sa mwen gen travay mwen genyen kounye a la. Paske m toujou fè sa. Bondye nan syèl la pwoteje m avan tou. Epi zanj mwen, zanj gadyen mwen toujou pwoteje m. Se sa k fè mwen deside pou m te pataje sa ansanm avèk nou. M pa soufri. Bondye fè m ka peye bil mwen, Bondye fè m ka ede fanmi mwen nan mezi ke m kapab. Bondye pwoteje m, Bondye pwoteje m. E sa m pral montre nou an la tou, li fè chans ou vrèman, vrèman, vrèman lejè. Men avan ke mwen di w kisa sa yo ye, si w poko abòne sou chanèl la, abòne, ede m agrandi chanèl la plis, paske mwen menm m ap pote de bagay nouvo pou nou ke nou menm nou pa vrèman konnen. Abòne sou chanèl la. E mwen menm m ap retounen aprè yon poz pou mwen vin di nou kisa sa ye. Jan mwen te di w nan kòmansman videyo a, ke jodi a mwen vini montre ou kijan ke ou kapab fè yon ti beny byen senp ki pou leve chans ou, ki pou kòmsi ou santi ou boulvèse, si kòmsi ou santi ou kontrarye, ou santi yon moun kòmsi ou santi nan ou menm ke yon moun fè ou yon mechanste ki fè kòmsi tout bagay parèt lou pou ou, men ou kapab fè sa m pral moutre w lan ki ap fè tout bagay parèt fasil pou ou. Men mwen konseye ou fè l ou menm ki debitan, mwen konseye ou fè l chak premye nan yon mwa. Men mwen menm m gentan twò konnen l, ban m fè l nan fason ke m kapab. Ok, chak premye nan yon mwa ou kapab fè l, ak kisa ou pral fè l. Ok, pou fè sa, pou fè ti beny nan, ou pral itilize fèy de lorye. M panse nou tout nou wè l. W ap itilize fèy de lorye ke mwen menm mwen jwenn li achte nan mezon botanik yo. M konn jwenn li achte tou nan men pewouvyen, nan men afrikèn yo, m konn jwenn li achte nan men chinwa yo, m konn jwenn li achte plizyè kote. Men se avèk sa, sa m te genyen l yon bon ti tan, se avè l ou pral itilize pou fè sa w ap fè a. Men kisa w pral fè? Pou w kapab fè beny nan, se yon bagay ki byen senp li ye. Se yon bagay ki byen senp li ye. Jan n ap gade la, wè m gen dlo, a dlo m pral sèvi a, se avèk dlo sous m pral sèvi. Kisa w ap fè? W ap pran 7 fèy de lorye. Wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poukisa mwen pran 7 fèy de lorye? M pran 7 fèy de lorye paske 7 pote bonè. 7, nombre parfait et symbole de l'abondance divine. Il est aussi, selon la Bible, le nombre du châtiment, de la purification et de la pénitence. Alò, se sa yo defini pou chif 7. Kounya la, si ou genyen fèy lorye a sèlman, ou kapab fè l avèk fèy de lorye a sèlman. Men si ou genyen fèy bazilik, mwen konseye ou tou ajoute 7 fèy bazilik. Sa vle di, w ap pran 7 fèy de lorye plis 7 fèy bazilik, kounya la, ou pral blende yo ansanm. Rete branche pou wè rezilta a. Kòm mwen menm mwen genyen fèy de lorye, paske kote m ap viv la, l on ti jan difisil pou mwen pou m jwenn fèy bazilik, mwen itilize fèy de lorye sèlman. Li pa yon pwoblèm pou mwen menm pèsonèlman. Rete branche, m pral montre w kòman w mete fèy de laurier a nan blender a, m pral blende l, aprè sa pou m montre w kisa pou fè. Rete branche. Kounye a m pral blende fèy de laurier a, padon si nou wè konsa m pa konn kote m lage tèt blender m nan, e pa fòt mwen, m pa konn kote m lage tèt blender m nan. M lage afè m tout kote. M pa vrèman konn kote m lage tèt blender a. Brèf. Ya, kounye a la ou fin blende fèy de laurier w. Ok, ou fin blende fèy de laurier w. Epi ou pran l, ou vide l nan dlo a. Ou vide l nan dlo sa. Kounye a la dlo sa, ou kapab pran dlo sa, ou vide li nan benwa w, epi ou benyen avè l. Ou kapab pran l tou, ou mete l nan kivèt ou, ou benyen avè l. Men, lè w ap benyen, ou pa itilize savon. Ou benyen avè l konsa. Ok timoun? Alò se tout sa m te pote pou nou nan videyo a. Si nou renmen l, pa ezite ban mwen yon like, abòne sou chanèl la e pataje l. Bizou, randevou pou yon pwochen videyo.